Bonjou, bonswa tout fanatik Robens Officiel TV. Jodi a nou retounen avèk yon nouvo videyo pou nou eksplike w aktyalite k ap domine nan mond la. Aktyalite k ap domine nan peyi yo. Tout peyi yo. Nou gen pou nou dewoule aktyalite k ap domine pou Ayiti e pou nou antre dirèkteman Lèzetazini Damerik e aprè pou nou transmèt nou o peyi Chili. Anvan nou esplike w aktyalite k ap domine nan mond lan, ann pran ti tan pou nou remèsye chak fanatik mwen yo. E mwen voye yon gwo kout chapo bay tout fanatik Robens Officiel TV ki t ap gade m, ki t ap swiv mwen, ki toujou la pou mwen, ki toujou la pou kòmante, ki toujou la pou ban m yon like e ki toujou la pou yo abòne a chanèl la. Mwen renmen nou anpil e m ap kontinye renmen nou. Nou enpòtan pou mwen anpil. San nou menm, m pa gen enfòmasyon. Mwen di nou mèsi anpil dèske e pou le moman la, mwen rive avèk 1000 e pik abòne. Mwen di nou mèsi anpil paske nou te sipòte m, nou te ede m avanse. M ap mande nou pou n kontinye ede m paske batay la poko fini. Kontinye ede m, kontinye ban m like la, kontinye ban m abòne yo. E a chak fwa m fè yon videyo ke nou bezwen kominike avè m, al nan espas kòmantè a, kite yon kòmantè. E m ap reponn a tout kòmantè m yo. Paske nou enpòtan pou mwen anpil. M renmen nou anpil. E m toujou la pou m pote bon jan enfòmasyon pou nou. N ap antre dirèkteman nan peyi Dayiti. Aktyalite k ap domine nan peyi Dayiti, daprè laprès ki soti yon lis ki di prezidan achiv nasyonal la ki rele Wilfrid Bertrand ki di gen 3000 moun Ayiti k ap viv ilegal. Mwen jan de enfòmasyon sa yo m ri yo. Prezidan achiv nasyonal la ki di gen 3000 moun k ap viv ilegal. Konbyen tan prezidan achiv nasyonal la genyen depi l chèf? Si m pa manti, prezidan an gen pli ke 50 an, pli ke 50 an depi l chèf prezidan achiv nasyonal Ayiti a. Li gen plis ke 50 an depi l chèf nan peyi Dayiti. Kijan w fè se nan moman sa a w al devan laprès ou di ou gen 3000 moun k ap viv ilegal ann Ayiti? Antanke chèf, èske w gen dwa ap ede yon sivil plenyen? Èske yon chèf gen dwa ap ede yon sivil plenyen? Prezidan Achiv Nasyonal la di, gen 3000 moun Ayiti k ap viv ilegal. Yon chèf pa gen dwa ap ede yon sivil plenyen. Antouka, nou konn se Ayiti. E pwoblèm ensekirite a toujou ap taye chèlbè l, ap taye banda l ann Ayiti. Poko ka janm gen yon solisyon nan pwoblèm ensekirite sa ann Ayiti. Kidnapin fin anvayi peyi Dayiti, k ap taye chèlbè l pou Ayiti. Mesye kidnapin yo, mesye gang yo, yo trete ka sa a, se kòmsi se yon ti dlo y ap bwè. Pase kidnapin nan pou yo, se tankou se dlo y ap bwè. Mesye, gade yon Ayiti. Men se poukisa se konsa nou chwazi fè la Belle des Antilles? Ayiti cheri, Ayiti Toma. Mesye, a chak fwa m ap tande enfòmasyon sa yo, a chak fwa m ap wè e sa k ap, m ap tande sa k ap pase nan peyi Dayiti, sa vrèman bay yon moun kè sote ki deyò pou l antre nan peyi l. Imajine w, tout peyi renmen bèl e tout moun ta renmen viv nan peyi yo. Men poukisa se Ayiti menm? Poukisa se Ayiti menm? Kot dirijan yo? Kote nèg a vès yo, gwo palto yo? Men jiskilè k ap gen yon solisyon pou peyi Dayiti? Men koulye a, pou prezidan achiv nasyonal la deklare, l ale nan laprès menm, nan laprès menm l ale menm, gen 3000 moun k ap viv ilegal. Yon chèf, koulye a l ap ede yon sivil plenyen. Ann antre dirèkteman Lèzetazini Damerik. Joe Biden, prezidan eli Lèzetazini Damerik. E li gen yon vis prezidant ki rele Kamala Harris ki eli sou pouvwa Joe Biden nan. Yo nome, yo pran yon semèn y ap nome moun ki pou al okipe pòs nan Mezon Blanch ansanm avèk yo. Gen plizyè endividi yo nome ki pou al asire yon pòs nan Mezon Blanch. Kòm pou la premyè fwa sa fèt nan listwa, pandansetan prezidan an poko menm prete sèman, li gentan ap nome, e kiyès moun li nome? Yon ekip feminin, yon ekip fi. Se pou la premyè fwa sa fèt nan listwa Etazini, se fi sèlman prezidan an nome pou vin asire pòs. E jan l te di l la nan kanpay li a, e se konsa l kontinye ap fè l. Malgre l poko menm prete sèman, li kontinye ap fè l konsa. Prezidan eli Joe Biden e vis prezidant eli, sa fè depi yon semèn y ap prepare yo, y ap prepare yo, y ap nome moun, y ap prepare yo, y ap nome, pou yo kapab al okipe espas nan Mezon Blanch. Zanmi m, kòlèg mwen, konpatriyòt mwen, fanatik Robens Official TV, m renmen nou anpil. M pap janm sispann renmen nou. Nou enpòtan pou mwen anpil. Se pou rezon sila, mwen pran leswen m pou m chache bon jan enfòmasyon pote pou nou. Pa bliye, prezidan eli Lèzetazini Damerik, Joe Biden, gen pou l prete, pou l prete sèman janvye, 21 janvye 2021. L ap prete sèman. Donald Trump mèt fè sa l vle, sa l pito, l ap bay pouvwa a jan l vle. Lèzetazini Damerik, eleksyon fèt nan peyi a, prezidan eli, prezidan an plas la pa vle kite pouvwa. Li di kwè, li pa, li di li ap wè jan ap fè pou l bay pouvwa, li p ap bay li. Yo mèt te jan l te ye. Si se pran pou y al pran l sou pouvwa, al mete l yon kote, y ap oblije pran l. Nwè si blan, Joe Biden, prezidan Lèzetazini Damerik. Ebyen zanmi m, nan menm Etazini Damerik sa a, bagay nou konnen ki rele dwòg kokayin nan, e lanse ki retounen rekòmanse ankò Etazini Damerik. Daprè enfòmasyon ki soti dirèkteman Lèzetazini Damerik, pa egzanp, ou konn wè yon moun pran yon sigarèt l ap fimen, menm si l wè yon polis ke li pa gen dwa pou l sote paske l ap fimen yon sigarèt. Ebyen, yo konsevwa marigwana a Lèzetazini Damerik igwa menm jan avèk yon sigarèt. Pa egzanp, ke si moun nan ap fimen marigwana a, li wè chèf la, li chita chita l, li p ap leve, l ap kontinye fimen marigwana l. Ok, marigwana a, li relanse Lèzetazini Damerik. Bon, nou deja konnen, tout bagay se pou yon tan, se pou chak bagay gen lè yo. Sa vle di ke a chak fwa nou wè jan de bagay sa yo k ap domine mond la, e la, nan, Labib te di sa, gon lè pou tout bagay sa yo rive. Ebyen, jan w tande l la, se konsa l ye. Maligwana a, li retounen tou nèf nan peyi Etazini Damerik. Aktyalite k ap domine nan peyi Chili aktyèlman, se dezyèm pati lajan AFP a k ap domine nan peyi Chili pou le moman la. Sa fè plizyè, sa fè 2 semèn depi pwogram 10 pousan, dezyèm 10 pousan sa a AFP a ap dewoule nan Chili ki poko ka janm ratifye. Prezidan an plas la, ki se Sebastian Piñera, li di ak moun k ap travay, ki k ap antre 1 milyon pèso, 1 milyon 500 mil pèso, 900 mil pèso, 800 mil pèso le mwa, si yo pran lajan AFP sa a, fòk yo ka bay enterè. Fòk yo ka remèt kòb sa a. Enben se aktyalite sa a k ap domine nan peyi Chili jiska mentnan. Kòb AFP sa a poko ka janm aploba. Men èske kòb la p ap bay? Wi l ap bay. Kilè tramite a ap disponib pou moun kòmanse fè l? Daprè prezidan, daprè prezidan Sebastian Piñera, pou li menm, li konsevwa 60 jou ankò pou yo ta bay kòb sa. Pou yo ta kòmanse fè tramite sa. Men, pozisyon, opozisyon an pa admèt, ou deja konnen, prezidan t ap bay anpil pwoblèm, opozisyon an te rele prezidan an nan jijman pou koze kòb AFP sa a. An menm tan, gen yon senatè de la Repiblik Chilyèn ki rele prezidan an plas la nan telefòn, li poze l yon kesyon. Ki kesyon senatè a te poze prezidan Sebastian Piñera? Èske l te jwenn repons? Nou pral konn tout sa yo. Senatè a rele prezidan Sebastian Piñera nan telefòn. Li di prezidan, pa egzanp, ou gen kòb ou nan yon bank, ou pral pran kòb ou nan bank la. Èske bank la gen dwa pou l di w pou bay enterè? Yon bèl kesyon. Yon bèl kesyon. Prezidan an tonbe apèl la, li pa bay repons la. Imajine w, w ap travay, w ap bay san w, w ap bay tout fòs ou pou fè kòb. E kòb ou kòb pa w pou pran l, prezidan an di wi, fòk ou gen yon enterè w ap bay. Kòb la, lajan, kòb la, kiyès kòb la? Kòb pa w li ye. Li di w wi, si w pran kòb sa a, fòk ou ka remèt kòb sa a ankò. E lajan lajan pa m wi, si m pran l, fòk mwen ka remèt li ankò. Kot bagay sa yo prale mezanmi? Ki kote bagay sa yo prale? Pou m gen kòb mwen nan yon bank, si m ap pran kòb mwen an, e fòk mwen kapab bay yon enterè oswa mwen fè travite m ap remèt kòb sa ankò. E kòb mwen kòb pa m, mwen travay m fè kòb mwen. Mesye, gad kòman yon mond ap depafini. Poukisa se konsa mond la ap depafini? Enben, a chak fwa nou wè bagay sa yo, nou deja konnen God la prèske rive. Paske nou te di, li di konsa, a chak fwa nou wè gen difikilte nan mond la boulvèse, e li pa lwen pou l retounen. Pa bliye, kowonaviris la toujou ap taye chèlbè l, ap taye banda l nan mond la. Nan Chili, gen plizyè ti ka ki reprezante, ki minim. Gen kèk komin yo mete an kwarentena. Paske kowonaviris la toujou ap taye chèlbè l. Etazini l ap taye banda l. Brezil l ap taye banda l. M ap mande tout fanatik Robens Official TV, tout mond la, fè pridan. Toujou respekte prensip sanitè yo. Lave men nou ak savon. Lè nou fini, dezenfekte men nou avèk alkòl jèl. Lè sa a, n ap pran dè prekosyon, n ap sove lavi nou e n ap sove lavi zansèt nou e n ap sove lavi mond la. N ap ede mond la. Ebyen zanmi m, se la m te pote yon ti enfòmasyon ba ou. Mwen remèsye w pou kouraj ou, pou fòs ou. M ap mande w, toujou ede m. Ban m like la. Ban m abòne a. Kite yon kòmantè pou mwen nan espas kòmantè a. Di m sa w pa renmen nan videyo a. Pote yon chanjman pou mwen. Pote yon konsèy pou mwen. Lè sa a, m ap pote yon chanjman konplètman lakay mwen. Se sa sa m t ap di w. Zanmi m, m renmen w anpil. Robens Official TV, Ayisyen m yo. N ap rankontre pou yon pwochen videyo. One love Ayisyen m yo. Boo!